Ayisyen alawonnbadè k ap tonbe sou ti videyo sa, m ap mande w pataje l ak tout zanmi w ke w genyen Etazini, ak tout zanmi ke w genyen Chili, Brezil, Giyàn Fransèz, Repiblik Dominikèn e patou ann Ayiti pou ke videyo sa ka rive jwenn nou. E sa w wè m pral di nou an la, m ap di nou l ak tout kè m. Sa ki vle kwè, n a kwè. Men on sèl bagay mwen menm ke m ap di n, manman pitit, mare vant. Anpil moun ap di ke lè m fè jan de videyo sa yo, mwen fè kè anpil moun kase. Mwen pa vin fè kè w kase, men m vin ba w verite. Mwen vin di w ke men nan kisa ke w pral tonbe pi devan. Mwen genyen plis ke 2 semèn m ap batay, m ap goumen ak on sèl bagay. Ke mwen di nou, genyen de desizyon ke Chili pran, Pewou pran. Aprè 2 peyi sa yo te deside travay de konsè, nou genyen sou sekretè Julieta Noyes, sou sekretè biwo popilasyon dè imigran, dè refijye e Depatman Deta Ameriken. Mwen te di nou ke yo vini Chili. Lè yo sòti Chili, yo ale Costa Rica. De Costa Rica, yo reyini ak on chay òganizasyon. Moun ki la ki pou bay èd sipò ak refijye yo oubyen ak migran yo. Sa k gen zòrèy pou tande, tande. Sa ki vle pataje ti videyo sa, n a pataje l. Nou wè ke ann Ayiti, nan fason ke Lèzetazini t ap depòte migran ayisyen yo, nou te wè kòman sitiyasyon te konplike. Nou te wè kòman bagay la te di. Etazini pran desizyon l. Li di konsa, kote w ye a, rete la. Ou Chili, rete Chili. Ou Brezil, rete Brezil. Nan kèlkeswa peyi kote w ye, Ondiras, Salvadò, Gwatemala, li di nou rete la. Li vini ak pwogram 30 mil migran lemwa. Sa bay posibilite kèk moun antre nan pwogram sa. Mwen te di nou ke pwogram sa ke le prezidan Joe Biden li vini avè l la, s on pwogram pou l jere politik li. Anpil moun di anpil koze. Anpil di se radote m ap radote. Mwen pa gen pwoblèm pou m radote pou sa ki kwè ke m ap radote. E tout sa yo ki kwè nan travay sa a, e tout sa yo ki tande m, men m ap di nou, kafe n pral koule ak ma nan jou k pral vini an la. Make sa w wè m ap di w la jodi a. M pa konnen si nou fè rechèch. M pa konnen si nou konnen kisa k ap pase nan Mezon Blanch la. M pa konnen ki bri ke n tande pa rapò ak eleksyon ki pral genyen la. Lèse m eksplike w kisa k gen ladan. Nou konnen pati repibliken yo sa fè lontan y ap goumen, y ap batay pou yo bloke migran. Yo vin avèk titre 42, nou wè ki mèvèy titre 42 sa fè nan kesyon depòtasyon pou Ayiti. Anpil pale anpil, yo chache etenn li, yo chache retire l, sa pa janm kapab pran yon desizyon final pou yo ta di pa gen bagay konsa. Men tande byen nan sa ke m pral di w la la. 2 semèn de sela, mwen di nou ke genyen de reyinyon k ap òganize nan Mezon Blanch. Genyen de reyinyon k ap fèt ak plizyè peyi nan Amerik Latino a, yon fason pou ke yo bloke migran e bare migran. Aprè ke vizit sou sekretè Biwo Popilasyon dè Imigran Depatman Deta Ameriken l te vin fè Chili e peyi Kosta Rika, yo mande eta dijans nan kèlkeswa peyi kote ke migran yo menm ke y ap pase. Chili te deside mete tèt li ak peyi Pewou, e se sa k fè ke w ap jwenn nan fwontyè Tacna antre Chili ak Pewou, migran yo se gwo batay ki genyen ak lapolis, se mizè ke y ap pase. Ebyen ak desizyon sa ke ou wè ke yo pran la, ke Lèzetazini mande pou yo kenbe migran yo, kit ou pase Kolonbi, yo di ke ou pa gon pa gitan pa nagan ke w ap fèt. Ou rive Salvadò, Ondiras, Gwatemala, e si w rive Meksik menm, ou konte antre de manyè iregilye, sa w pran se pa w, ou mèt ranje kò w, depòtasyon an pral tounen pi rèd. Ou mèt ranje kò w, ou menm ki rive Meksik, ou pa konn konbyen tan ke w pral fè Meksik la. E nan dat eleksyon pral rive la, Joe Biden pa pral baze sou dosye migratwa, men l pral baze sou dosye eleksyon l. E pa bliye ke nan mouvman oubyen titre 42 ki pale de sanitè, bagay moun ka antre nan peyi sa ak maladi, ebyen administrasyon Joe Biden nan pral frape migran yo kounya. Sa k te deja antre jwenn chans yo, di Bondye mèsi, paske sa m ap tande la e sa m ap swiv la, se pa bagay ki pral dous ditou nan jou k pral vini yo. Mwen te di nou sa 2 semèn de sla, Lèzetazini oubyen Depatman Deta ameriken deside yo menm voye manje bay Pewou, voye ti tant, voye dlo bay migran yo, men piga yo kite yo pase. Yo fè sa pou Kosta Rika, yo pral fè sa pou Kolonbi, yo pral fè sa pou Salvadò, Ondiras e Gwatemala pou yo pa kite migran pase ditou. Se sa k ap planifye nan Mezon Blanch. Se sa Depatman Deta ameriken an l ap òganize la pou ke Joe Biden ka fè fas kare ak repibliken yo ki pral frape yo nan jou aveni nan dosye migratwa. E nou konnen dosye migratwa s on gwo pwen l ye pou Lèzetazini. Joe Biden li menm sa l ap fè a l gentan fè l deja. Ou menm k ap kite Giyàn Fransèz, ou menm k ap kite Brezil, k ap kite Chili, m ap di nou nan jou aveni, nou pa konn konbyen mizè ke n pral pase nan wout, nou pa konn konbyen mizè ke n pral pase nan peyi ou wè m sot site yo la. Si w vle kwè wa kwè, men yon sèl bagay m ap di w tout moun ki Meksik yo ou wè k pa ka pase, trè byento ki pral bat pou yo antre nan peyi Lèzetazini avan eleksyon, ranje kò w paske Joe Biden gentan di pa gen pitye pou moun sa yo ankò. Ranje kò w! Si w met nan tèt ou pral antre de manyè ilegal, ranje kò w pou depòtasyon an menm tan. Pa di ke nou pa t tande, pa di ke pa t gen moun ki te di nou men sa k ap planifye ni sa ki genyen. Mwen menm mwen di nou sa, se pa jodi a m ap di nou sa. Depi lè ke yo kòmanse ap pale sou dosye migratwa la, mwen vin ak dosye sa. Men pa gen moun ki kwè. Pa gen moun ki vle tande m. Men m ap di nou sa, Mare senti n, manman, papa, pitit, pral gen kriye, pral gen rèl nan jou aveni. Si nou vle kwè, na kwè. Mwen menm m toujou di nou sa deja. Mwen pa gad moun pou moun. Mwen pa tande pou tande. Mwen tande pou m konprann. Mwen tande pou m analize, pou m di w men sa k pral vini dèyè. E mwen te di nou ke pwogram 30 mil migran le mwa a, mwen te di nou ke y ap kòmanse ak CBP One nan, l ap byen mache. Paske lè ke yo vin ak bagay sa yo pou la premyè fwa, yo fè tout sa k depan de yo pou yo kalifye moun, pou tout moun ka wè ke pwogram nan l ap byen mache. Men jounen jodi a, w ap chache avoka, ou pa wè avoka. W ap chache yon pakèt moun ki te pran rezo a la, ou pa wè yo. Pwogram CBP One nan, an mòd moun yo, se AA sèlman l ap voye. Moun Meksik yo son mizè e mizè ke yap pase nan pwogram sa tèlman ke yo pa janm pase. Gen moun ki fè plan entènèt yo, yo pwograme sou sistèm nan, yo pa janm sòti sou li jiskaske entènèt yo fini, pwogram nan pa fè yon pa gita, yon pa nago. Nan moman la, ou menm kap kite Giyàn Fransèz, Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, ki met nan tèt nou ke nou pral antre Meksik pou n antre nan peyi Lèzetazini, M ap di nou kafe n pral koule ak ma. Ou wè m peze sou li. Ou wè jan m ap pale a. Pa di se awogan m awogan zanmi. Se konsa mwen menm lè m ap pale ak nou pou mesaj la ka pèse nou, pou mesaj la ka rive sou nou. Lè w wè zanmi pa m mwen wè malè a, lè w wè m wè danje a, se konsa m ka pale ak nou, omwen la rive sou nou jan l dwe rive sou nou. Gen yon konplo k ap mare la zanmi pa m. Depatman Deta ameriken, pli presizeman administrasyon Joe Biden nan, konplo sa a, y ap fè l ak tout peyi nèt kote ke w konnen w konn pase pou antre Meksik, pou antre nan peyi Lèzetazini. Sa k gen atè a la a, nou pa konnen. Men m ap di nou chache. Sa fè lontan e lontan m ap di nou yon sèl bagay. Fon poze, fon kwayèt paske bagay la pral gate nan men n. M di nou trankil e poze. Gen moun ki di se egri m egri. Gen. Ki di ke se vle m pa vle antre nan peyi Lèzetazini. Gen ki di m ke se rete yo vle ke mwen rete yo Giyàn Fransèz, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil. Si nou panse se jwe m vin jwe, nou mèt fè malèt nou ale epi na ban m nouvèl. Si nou panse se egri ke m egri, pou n ap antre nan peyi Lèzetazini, ebyen m ap di nou bon vwayaj. Men yon sèl bagay ke m ap di nou, ranje kò nou, nou pral jwenn bagay. Ebyen jounen jodi a, Ayiti antre nan yon mouvman bwa kale, ebyen administrasyon Joe Biden nan antre nan yon mouvman bwa kale pou migran yo tou paske yo pral frape nou trè fò e trè fò. Sa ki vle kwè na kwè, sa k pa vle se nou ki konnen. Men mwen menm travay pa m nan depi m fè l, m pa reskonsab.